Bon, jodi a la, mesye, maladi deyò, moun pa ka sòti. Jodi a n ap bwè nèt ale. Jodi a si nou ka bwè 10 wonm, n ap bwè. Monchè, m pa ka bwè anpil non, paske. An pale de sa, mesye, gen yon solèy maten an. Sa k pase? Se tèlman solèy la cho, mesye, li fè glas. Li fè glas, pa di m se manti w ap ban m la non. Gade, wè mesye, gon bagay ki pase lakay la. Nou wè ti pyebwa m gen devan lakay la? Wi. Pyebwa sa ale lòt jou, l malad nan men m baz. Pyebwa malad nan men m, li kòmanse kriye, l kriye baz. Pyebwa kòmanse kriye, m al lopital avè l baz. Lè yo fè tès pou li, yo fè egzamen. M panse kowona l genyen, si l gen kowona m pran wi baz. Sida l genyen baz. Pwoblèm gen la. Sa k pase? Lòt jou m al lakay yon moun frè. Li k rive lakay moun nan. Wi. Ou konn ki kote l ban m pase? Ki kote? Nan yon pòt li ban m pase.